Nèt al rejwenn nan moman la. N ap ka gade yo byen nòmal, jan tout nèg yo ye, dirèkteman. Pa bliye sa, patisipe ansanm avèk Baz Tripotay chak desanm. Pa bliye sa non. Epi n ap kapab jwenn plis toujou chak le 22 desanm. Ah! Pa bliye sa pou nou ka jwe avèk sa. Byen. Chak le 22 desanm, n ap kapab jwe avèk sa. Dakò? Pa bliye sa, n ap kapab wè tout nèg yo t ap kòman tout nèg yo ye nan moman. Sa a se Renis. Li te nan yon move moman, kounya la ou konnen nou pran nan yon lòt bon moman. Men li te nan yon move moman, nan yon move moman, nan bout di a l te ye. Nan bout di a l te ye. Bon, sa la, li te nan bout di a. Bout di a siyifi ke an Ayiti, e la l te ye. N ap ka gade l. Sa fè sèlman non, gen nèg la toujou, n ap gade nèg yo tounen yo gade ankò, sa k ap fèt fèt ansanm ankò, nèt. Nèg sa yo, depi yo yon kote, yo fè yon pakèt bri. Si yo pa t fè yon pakèt bri, bagay la t ap pi bèl toujou. Men w konnen, se sa ke nou renmen. Men nou gen mizik nan tout bagay sou tab la. Ou konnen, nou toujou la sou tab la la, bèl bagay nèt nèt sou tab la. Ou tande veso ke t ap mande sou tab la, veso. E ou la, ou ka mande moun nan videyo a? Ou ka mande moun nan videyo a? Non, non, poko, poko. Ah, ok. Mwen mande w anvan. Fòk la ba mwen, 82. Fòk la ba mwen pral lese manje. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm nan kamera a nan moman an la dirèkteman. Nou pral rezoud sa talè konsa. Ou wè sa m di w la byen, sa yo se nèg k ap tire foto pa lòt bò toujou. Nou wè yo byen. Nou pa gen pwoblèm ansanm avèk yo nan moman an. Kite nèg yo travay, fè travay yo mache. Nou la, nou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Bèl bagay nèt n ap fè mache nan moman an. Paske tout moun konn sa deja. Baz Tripotay pa janm fè zewo chak 22 desanm. Ou wè youn, gade, gwo bòt sigarèt li nan men papa. Nou wè yo byen papa. Gwo bèk sigarèt yo. N ap ka wè yo byen. Nou wè nèg yo byen. Ou kwè w konn sa sa ap pran la? Sa e nimewo 1 l ap pran, sa e poud la l ap pran. Se sa k bon an. Nou konn sa sa ye? Sa e poud la. Se bon bagay la, bagay ki respire w la, ki fè sèvo w bèl la. 82, Baz Tripotay, epi nou toujou fè bèl bagay, nou ansanm avèk la. Ou konn non misye? Feki. Feki, se ti nèg bò lakay mwen. Nou konn sa m di nou byen. N ap goumen. Nou pa konn sa, nou konn kiyès li ye? Sa e ti fanm bagay Kastra wi. Nou konn sa se ti fanm bagay Kastra. Eh, Sonson, dekouvri manje yo mwen. Sonson, Sonson. Eh, Toto, dekouvri manje yo mwen, mwen bay. Dekouvri manje yo, dekouvri manje yo. Nou wè sa la. Vire pa lòt bò. Ou pa gen pwoblèm monchè, konsiye a e Sonson. Ok, ou wè sa k ap, ou wè sa k ladann nan. Dekouvri temans la pou mwen, dekouvri temans la pou mwen. Dekouvri temans la pou mwen. Ou wè sa k ap vini yo byen. Ah, pi bon dekouvri mal. Nou pa ka dekouvri non. Non, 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 non. Wòm nan poko vini. Wòm nan poko vini, kite sa la. Se ti fanm bagay Kastra li ye, li poko gen nanm. Ok, sa yo se papa baz la, n ap sonje l byen, se Onas. N ap wè tout moun nèt an jeneral ki nan baz la, nan moman an. E sa ka rive nou gen dwa poko wè kameramann nan. Men n ap wè l talè, talè konsa n ap wè l. Paske nou konnen fè m korije tout bagay nèt. E sa k pi mal la, m pral fè nou wè lè moun ap manje mal avèk lè moun ap manje byen. Kòman moun manje nan sosyete. M pral fè nou wè tout bagay nan moman yo la. Pa bliye sa, nou nan mitan la, n ap woule tou piti, nou p ap fè l bon. Kote pi bèl la ou la? Kote pi bèl la? Nou wè jan baz la ye byen. Baz la cho epi l chofe nan moman an. Nou gen gwatchiman nan lè a. E n ap wè gwatchiman nan lè a k ap mache anlè a. Gwatchiman nan sinifi tankou se yon moun k ap veye lakou, yon jeran lakou. E sa sinifi e ki tou pre nou an. Tankou si gen yon pwoblèm pou l gentan rate kòdman an. Konn sa m di w. La a nou gen tout de stil de nèg nan moman an nan baz la la. Pa bliye sa. Mwen mesye, pa fòt mwen, mwen e pou sa yo mete m la pou m fè videyo. 82 Jacques ansanm avèk nou tout tan. Pou tande ki sou YouTube a, ki sou Facebook la, ki sou Instagram nan, ki sou Twitter a. N ap pran tout bagay nèt! Nou pa bezwen pè. Lè fini n a di m kisa ki mal. Men nou pa bezwen di m anyen. Tout videyo yo ap fèt nèt nèt. M te gentan pale, m di n ap wè kiyès ki manje mal nan moman yo, kiyès ki manje byen nan moman yo. Pa bliye sa. Men nou la papa, nou la, nou la, nou pap fè bri, nou la. Wè men papa baz la ap vini lòt bò a. Men lè l vini n ap wè kisa k pral pase. Pase bò a, mwen di ke nèg yo ap byen pase nan moman an. Nèg yo ap byen pase nan moman an, wè sa m di w, nèg yo ap byen pase nan moman yo. E gen youn ki pral soti sou moto, li pral achte yon bagay kounya la. Men Onaz! Pa gen nèg la k pap manje. Si yon nèg pap manje la, konnen l pè kamera. Sa sèlman n ap di. Nou la mesye, n ap jwi bèl moman avèk tout zanmi yo, sa sèlman ke m ap di yo. Tout nèg sa yo se nèg bò lakay yo. Nèg Latibonit, Lyankou plis. Pa bliye nou avè nèg yo, men n ap lage yon ti mizik pou nou. Nou wè sa k nan pye yo a tou, fè nou mache, gade, gade pye nèg yo, wè l, gade pye yo, pa gade yo lòt kote non frè m, gade pye yo. Nèg yo fre menn. Sa gade, wè yo, gade pye yo, gade pye yo, ou wè yo byen? Bon, gade, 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 yon ti fanm nou gen nan baz la wi. Gad pye li mezanmi, men yo. Anba tab la, gade, gade, gade tete, gade. Nou wè bagay yo byen, sa yo se nèg yo. Men, misye menm, men, men misye nèg la, misye se bò frè m li t ap ye, men Bondye k fè l pa gentan bò frè m. Nou ka wè pye nèg yo byen. Men figi misye. Nou wè yo byen, se travay y ap travay mache, y ap fè videyo. E pa bliye sa. Baz la p ap kraze, baz la la tout tan, chak 22 desanm. Vin fete ansanm avèk nou chak 22 desanm. Bon, Nas, kisa ta vle di jodi a paske fèt ou? Yeah, sa se fèt mwen, m ka di fèt mwen, fèt baz tripotay. Depi 2010, n ap ba yo sèvis. Sa k pa konnen l, ou al anba. Sa k pa konnen l, ou al anba. Wè lò. Ok, ok. Lò, sa pa pran dlo. Se sa. Li toujou montre nou sou Facebook la, nou ka toujou wè l. Ben sa toujou montre. Bon. Onas, yon bagay m ap mande w. Ok, Onas, yon bagay m ap mande w paske chak ane ou fete fèt baz ou a. Ou konn fò m manje, se fò m manje, ou konprann? Ok, m ap di w. M pral manje, m ap vini. Ok, dakò, paske m gen yon kesyon pou m poze w trè di nan moman an. E. Sevne! Poukisa k fè w fete fèt baz la ane sa? Non, yon lòt fwa ankò, ou konprann baz tripotay an aksyon. Se vre ki baz tripotay an aksyon. Ok. Nou konn sa deja. Chak ane, on love. Ok. Renis, poukisa k fè w fete fèt baz la ane sa? Paske m wè tèt ou nan telefòn nan, m pa konn sa k ap pase w. On love, on love, on love. Baz la, baz tripotay. Ok. Dwat wè m te Ayiti m vini poutèt fèt baz la m antre. Mèsi anpil, mèsi anpil. E Pibèt, poukisa w fete fèt baz la nan moman an? Non, paske sa e fèt baz la, paske ou konnen mwen, lòt ane a m pa t la, men ane sa a, baz vin nan fèt la, men. Ok, nou pa bliye non misye se Jodani, n ap wè non an make nan mayo a. Dakò, pa bliye l. Sonsonn! Poukisa w fè w vin fete fèt baz la ane sa a? Paske gen anpil tan m pa wè w, poukisa w fè w vin fete fèt baz la? Non monchè, m vin fete fèt baz la paske tou, m te anvi wè nou tou mesye, poutèt m pa ka lage nou jan nou panse l la. Jodi a, m byen kontan paske m la avè nou, n ap bay, n ap kraze fil. Ah, genlè wè manje wi, genlè wè manje wi. M gentan pale a Sonsonn wi. Genlè wè manje. Sonsonn! Dènye kesyon m poze w, Sonsonn. Wè, men misye nan manje a l rete. Poukisa k fè w vin fete fèt baz la ane sa a? Baz tripotay! Wi. Chak ane konsa l ye. Ok, ok. Men papa baz la la, w ap swiv. Non, non, non. Gon kesyon Sonsonn, pou kesyon l poze w la fòk ou reponn li. Poukisa k fè chak ane w toujou nan fèt baz la? Paske m renmen l, se sa m nan baz la depi 2013, m renmen baz la, ou konprann? Ok, ok. Yo, ban m sou mwen silvouplè. M renmen baz la, m ladann e san m li ye, e m renmen baz la, m p ap janm pa renmen l. Ok. Mèt te nan yon lòt kote, nan lòt peyi, depi l ap fete, m ap voye kòb pa m, mèt te pa Ok, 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 pa gen pwoblèm. Di m kisa k ap pase w Toto ki fè chak ane ou vin fete fèt baz ansanm avèk nou? Bon, ou konnen baz la, e baz pa m li ye. Ban m sou mwen silvouplè. Ban m sou mwen. Ok. De tout fason, fò nou vini. Ok, dakò. M byen kontan paske ane jodi a, ane se baz la fete pi bèl ke tout ane. Ya, e konsa m toujou fè. Wisler, di nou yon mo nan fèt baz ane sa. Ou konnen baz la e baz lakay mwen li ye, m pa ka lage l. Nenpòt lè fò m ta la. Chilling. Ok, e Elton? Ane pase nou te pran deja, ane sa nou tounen ankò. Fò m vin manje nan baz la. E pa misye manje sa mwen. Fò m vin manje nan baz la. Ok, Ti Kal, ou nan vyann nan men m ap oblije eskize m wi. Di m kisa kòm ki te fèt baz ane sa. Bay, bay, bay lòt nèg sa. Mwen te vini pase e baz mwen, menm si m Ayiti, m pa ka pa vin fete isi. Ok, ok. Dakò, mèsi anpil. Depi jou a rive, si m pa vini, menm m pa ka bon. Ok, mèsi anpil. Talè m ap rive sou ou wi. Lanè, nou pa wè m lontan sa, fè m ka pran w anbwas. Di m non, poukisa kò vin fete fèt baz la ane sa? Ou konnen ane sa e kapo baz la m ye, fò m ka la. Ok. Kapwa lamò. Kisa w wè de baz la ane sa? Monchè, baz la, mwen renmen sa. Mwen renmen sa ti mesye lakay yo. Ok, dakò. Si nèg yo leve de men anlè pou nou louwe baz la. Ok, dakò. Mèsi anpil, Lanè. Kòm ou te gen yon kesyon pou w te poze m, m vin reponn kesyon nan kounya. M ta renmen konn konbyen ane baz la gen depi l ap fè sa l ap fè la. Ki kesyon w poze a? M ta renmen konn konbyen ane baz la gen depi l fonde. Bon, baz sa fonde depi an 2010. Bon, a vrè di ke a no jou, jodi a nou konbyen? 9 an, 9 an, bon pou 9 an, ane sa m santi baz la fete pi bèl ke tout ane. M byen kontan sa poutèt mwen menm se yon reyèl plezi li ye pou mwen poutèt m byen kontan m avèk nou la jodi a, n ap fè plezi gaye. Ok, ok. Dakò, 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 mwen byen kontan. Ok, dakò. Mèsi anpil. Ok, Onas. M gentan pale a Renis. Onas. Men ni, baz tripotay depi 2010, n ap ba yo sèvis. Sa k pa konnen jodi a, ok. Nou di w li. Kounya Onas, m gen yon lòt kesyon m poze w fas ou bò isit. Paske pou ekip ou a pa dèyè w la. Vire pa dèyè la, nè, silvouplè. Tibèt, vire pa lòt bò. Fèk nou pale fò, silvouplè. Ok, Onas. Pale avè nèg yo pou nèg yo fout desann vwa pou mwen. Fon ti pre, Onas ap pale pou nou. Onas, pou ki rezon? Pale avè misye pou mwen. Pou ki rezon ki fè ke pandan ane sa a ou vle fè fèt baz la pi bèl? Bon, ou konnen bagay yo se etap pa etap. Ou konprann? Bagay yo se etap pa etap. Sa vle di chak ane, yon bagay yo, chak ane n ap met sou li, ou konprann? Chak ane, yon bagay an plis, ou konprann? Sa vle di ke nou ogmante baz la, baz la ogmante, se plis, bagay yo ap vin plis, ou konprann? Depi bagay ap vin plis. Ok dakò. Mwen byen kontan. Men eskize m mil fwa paske m bliye gen yon bagay m pa fè nan baz la. Nèlin, poukisa ane sa w fete fèt baz ansanm avèk nou? Non, fò w di m poukisa paske m renmen pou ta di m poukisa fò w fete fèt baz la. Ah, Nèlin bay pawòl pou n si non n kouri. Ok. M nèt pran, m nèt fè videyo madanm ou a pitit ou? Ok, ban m pitit la, ban m pitit la, ban m gade pitit pa m ye. Nou konnen sa e baz nou, baz nou ap manje. Gracias. E baz nou ap manje, n ap pran tout bagay nèt relax. Sa e pitit baz la. Sa e pitit baz la. Ou sa m di la. Pitit baz la reprezante, ou sa m di la. ¿Qué la comida? Ven, saca la comida, por favor. Dime. Ok. Pitit baz la reprezante. Sa vle di ke sa se pitit papa baz la. Lò li ye, wè, lò li ye. Ou wè? Lò. Sa e timoun ki eklere, wi. Timoun ki eklere nou ka sa byen. Lò, nou tout se eklere. Nou wè? Timoun ki eklere li ye. Nou wè li ye? Yeah, m ap vin, m ap vin. Ok, kounye a nou pral fè yon ti pale bò isit pou nèg konn sa yo. E te manje pou nèg la, te manje pou nèg la. Non pa gen pwoblèm mesye. Men fè nou ta di m wi ki moun ki manje pi mal nan baz la e pou lè baz la fini, pou lè fèt la fini. N ap wè tout nèg yo nèt. Mezanmi se bèl bagay. E ane sa m santi m tèlman fre nan baz la. Baz la tèlman bèl menn. M santi m byen. Pa bliye. Tout moun nèt ki nan baz la ane sa se bèl bagay nèt epi nou ta renmen patisipe chak ane konsa nan baz la men pou nou patisipe fè tout moun gen tèt ansanm menm jan baz la ye ane sa se yon bagay mwen renmen anpil ane sa. Pa bliye sa sa yo se moun yo hey nou pa gen pwoblèm non nou gentan di. M panse tanzantan m ta pran ti moso ka ou kanp ti kape non sa a vin nou m fè sa tankou son fim pou nou ka pran sa a se 82 chak nou kapab wè l. Chak 82 men nou tande nan mizik la nou kapab wè l pa bliye sa e tout bagay kontinye. Sa se pou ti Lè sa nou kapab wè bagay yo vin pi bèl. Mesye, fè nou fon ti danse mizik la, danse l. Gen yon nèg ki te mande m te fè yon foto pou li dirèkteman. M kwè, m kwè.